Fòk mwen kontwole la yo pou mwen la wi, paske a bagay la m vin la, m fèk achte tèren an la, pase la m wè nèg yo vin la, nèg yo vin ap fè diskisyon, m pa konnen kisa k pase, sa k pa pase, mwen te fèk achte, bon men m plen bagay sou tè a la, men pye mango m la. M ki pye gwayav sa la. Yon gwayav m pa jwenn ladann. Bon men mango a la, mango a te chaje tèt anba. Wè sa? Nèg yo vin la. Bon. M pa janm wè vye sa nan zòn nan. Sa pa konsa ki gen nan zòn nan la isi. Zòn nan pa konn gen. Bon. Zòn pa konn gen jeu nouvo sa yo nan zòn nan non. M ta fè la, m ta ale, defwa m ta fò m tcheke misye pou m konn sa k nan zòn nan paske gen moun nan zòn nan konn gen lòdè k ap mache bon mwen premye. M ta tcheke misye. M fè pridan paske m pa vle bandi vin tabli la. Ou wè jodi an? Nèg yo souke tout mango. Pa vin fè moun yo kouri la non. Bon, m konn sa m ap fè. Paske se yon teren m fenk achte, m fenk vin nan zòn nan, m poko konn zòn nan trè byen, se frè m Rafa ki azèk zòn nan, ki chèf zòn nan. Se li menm ki ban m kontak mèt tè a pou m achte. M vin la, m wè nèg y ap fè diskisyon, m pa konn nan ki kondisyon nèg y ap fè diskisyon an. M pral kot Rafa kounye a. M ap oblije al kot Rafa pou Rafa ka di m kisa pou m fè, paske m ap esplike l ka a, li menm l a di m kisa m ap fè. Vakabon yo ye. Mango pa pou yo, bon tout mango. Tcheke misye. Sa ka fèt. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. M ba w lanmen pou lanmen paske se vin nan zòn mwen. Se mwen pou pa ta ba w lanmen. Ou pa konnen m wap ban m lanmen. Pa gen pwoblèm, apre sa eskize m, sa m ap di w la m pa konn si li ka deranje w. Ou konnen m pa t konn wè nan zòn nan tou. Paske m wè w sanble a yon plis koni. Se sa k fè m vin pran leson e m vin pati pale avèk ou paske si yon moun ap rantre nan zòn nan, m pa di fòk ou jwenn avèk mwen, men fò m ta konn kiyès ou ye. Paske ou konnen zòn nan la li gen ka. Sa, enspektè zòn nan ye? M pa sa, m pa enspektè a, men sa m ap di w lè ka pou byen w tou. Ou konprann nan? Mwen konn zòn nan li gen kazèk ladan l tou e li gen azèk. M pa vle si youn nan moun sa yo ta pran w, kòman yo koni, yo pa jije w kòm bandi. Maten m ap chache fanm nan. Oh! Pale tout bò a la. M gon rapò pou m bay frè m. Frè? Anfòm. Depi maten m ap chache w wi. Kòman w ye? M anfòm, ou menm? Bon bagay. Depi maten m ap chache w, m di bon m pase nan riyèl la la, lè m gade mòch sa la. Ede chantè pale. Ou konnen. N ap pran ti van la. Monchè, m ap pase nan zòn nan la, tout an pè. Sa k pase? E semèn ki sot pase a, konnen papa m te voye m al chanje bèf anba nan ma a. Epi pandan m sot chanje bèf. Paske si nèg yo pran w la, gen moun ki pran w la, yo p ap pale avèk ou. Ou konprann? Paske m pa vle si misye se yon nèg ki dwòl anpil. E l dezòd wi. Dezòd. Epi m pase sou tèren an la. Gon ti eleman m kwaze. Ti eleman fòse sou mwen k rele Benbenn. Kare pou l goumen ansanm avè m. Se yon pè, yon mesye k ap pase kouri dèyè l wi ki fè ou pa vin, nou pa vin jwenn san la, kadav la. Kòman sa ou te ka fè? San paspouki. Pandan m ap pase, li di m pou m di l bonjou tonton. Yon jèn ti eleman parèy mwen, m pa wè kapasite misye pou m di l bonjou tonton. Misye fòse sou mwen. Kòman yo rele? Benbenn, Benbenn, Benbenn. Benbenn. Yon ti vakabon m konn wè konn ap pase la, moute la, ti pantalon sou tèt mouda l la, yon vye pantalon chire sou li, tout Wi, yon ti vakabon li ye. Sa ou pè a baz, ou pa t goumen avè l menm? Non, men. Ou pa ka pè sa, m pa pè l non. Pa gen moun pou pè menm. M pa pè l non, men ou pa konn sa k te ka pase. Pou l ta fè dezòd avèk ou, pou l ta jije w mal oubyen pou l ta ba w kou, sa fè m te ka ale fè yon ti pale avèk mwen. M ka pale m ede w, oubyen si l posib tou lè misye pran nan, si m ka lage w nan men misye, oubyen si m ka fè mande gras pou ou, m ka di sa. W ap deranje m la wi. Bon, m pa t vle di w anyen pou m te deranje w, paske sa k fè m te mande w èske sa p ap deranje w. Ou vle di m ap deranje w? Pa gen enfòmasyon sa m ba w tande. M sou wout ou, m wè m kanpe la. Oh. Enfòmasyon men. M panse ke. Epi moun pa moute moun sou moun mal tande men. Ou wè m la ou pa konnen m nan. M pa bezwen konnen w paske w se yon ikoni nan zòn nan. M pa vle pou w ap pran sa mal. Si w ap pran pòz moute, m ka moute tou. Vrèman? Paske ou konnen zòn nan, e mwen ki moun zòn nan. M ka mete w nan zòn nan, deyò nan zòn nan. Ou ka nan zòn nan, ou pa konn zòn nan pase m. Non! Sa pa depann paske sa ka rive tou paske ou konnen zòn nan plen jèn fi ladan l tou. Ou ka gen kontak ak kèk yo menm k ap ba w enfòmasyon. Sa sèlman k ka pase, apre sa fè pridan frè paske m pale avè w antanke moun depi ou ka ou pran sa mal. Pwochèn fwa, gade sa lè sa pase mal tou. Ou pa di m te pale avèk ou. Paske m konnen ase zòn nan pa jwe. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi pou konpreyansyon, pou jan w te akeyi m tou. M panse tou si w te akeyi m kòm yon moun de byen, m te ka di w plis. Pa gen pwoblèm. Ebyen m ale. Men bon wout. Se sa m ap veye pase lè èlmi an dèyè w fò w fè pridan kote l ka kwaze l ti yon wòch ou ka pa gentan ap atann ou tonbe paske m menase misye, misye menase m granmesi yon mesye ki t ap pase kouri dèyè nou. Kouri dèyè yo sak fè map pase m di kèt fòm baw rapò pou li anvan epi pandan map pase nan rivyè la m tonbe. Non monchè, pa gen moun la pou pè monchè. Poukisa papa m baw manje? Poukisa l baw bwè, li baw manje? Apre pa pou gen fòs pou sa, lè yon nèg poze w kesyon men yon nèg kare sou ou kare avè l tou men. Ou pa ka pè ou pa ka di w pap pase poutèt ou pè mache poutèt sa monchè. Misye pa ka fè w anyen men. Men pa gen pwoblèm non e Kòm se ewo m t ap bay rapò a, e depi ou ban m fòs kantmenm, m ap ouvè kò m nan tèren an, m konnen w dèyè m, m konnen w ap ban m fòs. Pase bò tèren an jan w vle, misye pa ka fè w anyen. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi pou konpreyansyon, pou jan w te akeyi m tou. M panse tou si w te akeyi m kòm yon moun de byen, m te ka di w plis. Pa gen pwoblèm. Ebyen m ale. Men bon wout. Dakò, mèsi. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Tou pitit li yo. M te di peyi a pral kraze. Mon frè, o frè pa m. Sa k ap fèt la? Frè m, bon ou konnen frè m, nou la nou trankil. Monchè o, m byen bezwen w la, m kwaze avè w la, m byen bezwen w la. Monchè, non, non sa e pa sèlman ou kwaze avè m la, men ou te voye komisyon ban m ou di m pou m jwenn avè w lan bouk la monchè. Monchè men m pa panse si m t ap kwaze avè w, m panse m t ap jwenn ou lakay ou, paske se lakay ou m pral la. Paske ou konnen tèren an m achte anba ou te fè m jwenn moun nan m achte l la. Avan yè m ap pase m al fè yon kontwòl, m kwaze 2 jèn jan sou tèren an k ap fè yon diskisyon. Lè m fè sa, m kouri prete sou yo, yo kouri. Men m pa konn de kisa yo t ap pale. Men ou konnen m pa twò lon, m pa vin nan zòn nan twò lontan. Se ou k ban m referans e m pa ret pre w. Ou konprann? E sa k ap pase yo ou pa konnen yo. E ou k chèf zòn nan pou m eksplike w sa k ap fèt yo. Pou ban mwen ki jan m ka jere sa pase jan m wè nèg sa ap fè diskisyon sou tè a, m fèk achte tè a. M pa konn si m byen achte, si m mal achte. M pa konn nan ki sans nèg y ap fè diskisyon, m p ap ba w manti, m ale, sa pa kote m byen menm. Se ou pou m wè, ou pou di m ki jan pou m jere sa. Ou wè frè m nan di m ouvè kò m nan sou beton an e ouvè m ap ouvè kò m. Pa nan M pa kwè yo te ka fè nou sa. Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Yo baz, m pale w menn. Ah pale non, m ap tande w wi Direktè. M pale w menn. Non men ou wè m kanpe m ap tande w, pale avèk mwen. Yo menn, m rele w menn, m pale w menn. Sa m pral di Ey, ou sonje avan m te rankontre w la, m te di w lè w wè m la pou di m bonjou tonton baz. Pou m di w bonjou tonton, èske e fou w fou? Esplike m. Fou w fou? Èy m wè w sanble yon moun ki fou. Gade patalon w chire ti moso ti moso. Zèl sandal nan pye w, ou tankou yon timoun fou. M ap fè yo mete w nan kanp wi. Ey, mantal ou gilè pa bon. Ou gilè gen pwoblèm nan sèvo w. M ta pase yon sabò wi baz la. Tèt ou pa bon. Si m al fè yon efè sou ou la e mwen k pral peye paske tèt ou foutan pa bon. Se m ka al nan dyèl a yon moun ki fou? Hein? Sa w di m pase yon sabò baz? Bon m di w fou. Kounya m ta kite moun fou ban m kou? Hein? M ap fè doktè vin konsilte w pou yo ka mete w yon kote pou machin pa frape w. Bon. Enben frè anm, ou konnen e frè anm ou ye monchè. Bagay sa yo lè w ap fè yo ou konnen, non sèlman ou konnen se mwen ki kazèk zòn nan, konnen gon seri de demach se mwen ki pou fè yo pou ou. Ou konprann? Ou konnen gon seri de kontwòl tou, se mwen ki pou mete yo nan zòn nan. Alòkile, ou konnen, lè w wè 2 jenn gason kanpe nan yon tèren, konnen byen, se vann yo gen dwa pre vann li. E sa m pa vle menm, e sa m pa vle sibi. Sa vle di, bon. Men, premye bagay lè w fin achte li frè m, ou te sipoze bare, klotire li, epi mete m sou dosye a mwen menm pou alòkile pou m mete sekirite ladan li pou ou. Ou konprann? Wi. Paske w konnen zòn nan, malgre zòn nan pa gen briganday, zòn nan pa nan meli melo, men ou konnen kanmenm se mwen k kazèk zòn nan, nenpòt bagay se mwen ki la alawotè pou m jere kèk bagay. Yo menn, ou wè nenpòt lè ou pase la ankò baz, ou pa di m bonjou tonton baz, m garanti w ap pase yon move moman baz. Bon, m menm pa di w bonjou tonton m pa pase move moman. M di w se fou w fou. Mesye! Ti zèl sandal sa nan pye w. Kòm m wè w fou, bouch ou genlè blanch, ou pa manje anyen, men m ba ou sa, w a jwenn yon moun ba w yon moso kasav, w a bwè yon moso dlo, w a bwè yon ti tak dlo. Ou wè jou w pase la ankò, ou pa di m bonjou ankò. Epa w pa pran sa m ba ou a? Jou w pase la ou pa di m bonjou tonton ankò. M pa bay sa w ap fè a enpòtans. Men m ba ou bay. Men le jou ke w pase la ou pa di m bonjou tonton ankò, se mwen ki konn sa m ap fè, oke? Bon, chak jou m ap pase. Semèn sa a, m ap pase nenpòt 10 fwa. Monchè, monchè, sa w di a se reyalite. M ap panse afè kloti an pou m fè se vre wi. Men ou konnen, m gentan peye misye tout kòb li kach. Pou m fè kloti a, l ap mande m yon pakèt kòb ankò. E m te jwenn pye mango yo gen yon pakèt mango. Gen yon pye gwayav ki sou tèren an, kowosòl, tout sa yo te chaje. M parèt la, m pa jwenn anyen. Tout bagay blanch nèt, sa vle di sekirite a konte fò m klotire l vrèman vre. Alòkile la pou m di w, frè m, Enben se lan tè, lan vye tè a m sot pase la, m pran gwayap. M ap distrè m avè l la. Kounye a la, de preferans, pase n a pral, bon, n a pral klotire tè a. N a pral klotire li. E menm si w pa gen tout mwayen, mwen menm, e m ap ede w klotire li. M konnen sa. Li gen pafwa m ap bezwen kèk vye mango an mwen, vye zaboka an mwen, kèk vye, bon, men s'il le faut, menm de twa vye pye bannann. Ou ka plante nan tè. M a plante l anndan. L ap itil non, l ap itil non. Ya, n a plante anndan, an atandan ou poko bati li. E chak moun nou ka jwenn yon vye de grenn bannann. Gon bagay ki trè enpòtan Ti John, note sa. Mwen menm ki di w sa. Nenpòt lè w pase la, ou pa di m bonswa tonton ou bonjou tonton baz, m garanti w, w ap pase yon move moman anba men m. Enben bon. Lajan, lajan, woo! Lajan cheri doudou. Ou konprann paske kòb la gentan envesti la, e kòb mwen se kòb ou. Ou konprann? Sa vle di, au fil du temps, mwen menm, m ka vin genyen l, m ranbouse w li. Panse avèk sa pou mwen, ou konprann? Wè sa w fè pou mwen. I love you lajan, te quiero lajan, ishli bidish lajan. Vòlè konfime. De jenn gason sa ou te wè a, m konnen ki de ki mannigans yo te vin nan wotè a. M ap jere sa, ou konnen se vye kazèk zòn nan, tout moun gen m respè. E depi m wè yon vye jen kòni anwo tèren an, nan wout la tou, ou konnen Kazèk Rafa pa lan jwèt. Enben ok, sa nan men. Nan men frè m ale non. Dakò, poto byen. N ap ale frè m. E de chantè pale. Pou frè m gon tè la pou vakabon ap moute anwey pou vin oubyen m pa konnen si se negosye y ap negosye pou yo pran oubyen pou yo vann li. Non monchè, se sou fyèl mwen Kazèk Rafa pou yo pase. M pral mete kontwòl e tout vye jen koni m wè la tou nan zòn nan, anwo tèren an, fò m konnen de ki m prevyen ki fè yo vin la. Paske se yon zòn, depi Kazèk Rafa la, zòn sa pa ka gen anyen. E tout moun dwe ret nan trankilite yo. Mwen Kazèk Rafa k di sa. M redi w sa ankò. Mezi raje sa yo t la, m ap fè w manje tout. M redi w sa ankò. Wè se mwen w ap bay pwoblèm, sa w ap chache a, ou deja mouri. Konfime. Ou deja mouri. Wè, son. E de chantè pale. Poul, pa janm di sa pase m ap fè w mal. Apre de jodi koupe pye la, pa janm pase la. Bon pou w fè kwa tankou poul, pa janm fè sa ankò. Pa janm pase la ankò. Pase m ap touye w. Pa janm pase la ankò. Le jou w pase la ankò, pa di m bonswa tonton, w ap wè sa m ap fè w. Ti vòlè. Gang ap mache chèche bagay moun pou vòlè nan zòn nan menm. M ap fè w respekte moun la baz.